Swag on the beat. Cheri, ban m di w, konn al pale avè w chak jou? Pou la premyè fwa l fè m sa. M pa t konnen l te jalou otan ke sa. Ou pa pran yon moun pou se mennaj ou li pou l ap aji avè w konsa? Franchman, m regrèt paske m te chita pou w konsa wi. Non, m pa fè sa non. Non, paske m wè m tou bay vag a relasyon an, ou fè m pèdi mennaj mwen. Cheri, m pa fè w pèdi mennaj ou, paske se moun mwen te renmen tout bon, m ta dwe te pale ansanm avè w, m t ap pale ansanm avè w. Men jan l antre sou mwen pou moun sa li mal aji ansanm avè m. Franchman, franchman m regrèt. Anfen. Men yon jan w ka fè sa, si l rele w li rele l, si l pa rele w, sa pa pwoblèm. M pral kote l, m pral kote l fò m tounen pou m al pale ansanm avè l, dakò? M kontan paske m rekonèt ou. Ni mwen menm tou, m vrèman kontan men kè m pa kontan paske m pa kontan, m santi m tris tou akoz de sa k pase a. Ebyen, pa gen pwoblèm. Dakò. Epi w ap di m kilè pou m rele w, m swete ou pale ansanm avèk l, ou pale byen ansanm avè l. Ebyen ok, m swete sa tou, paske fò m pale avè l, fò m rekonsilye ansanm avè l, dakò? Dakò. Ok, m ap rele w demen si Dye ve. Dakò, mèsi, m ap tann apèl ou. Oh, gade yon bo ti gason. Lè konsa kote yo ye? Pa mal. Wow. Kèt mesye, yon fanm nan mesye, chak jou map kwaze a fanm sa pa janm ka di m anyen. Jodi a dènye jou pou m bon sou manzè. Chet, gade fanm nan mesye. Waw, ti nèg sa vrèman bon. Ay mesye, an gade mwen, se pa mwen map vini tande map di bagay sa. Ale pap vini. Swag on the beat. Yo, men. Oh, atis. Kou a byen pase, men. Yo, nou pran jou piti sa. Kou a byen pase, men. Kòb la pral ret la pou nou bwè a. Vin ban m kòb byen baz. Sa k gen men w ap bwè dèyè? Oh. Valè travay sa m sot fè la baz? Ou manke tire kou sou mwen men. Ey yo. Yo, piti a. Yo, manzè konnen, genlè konnen e bagay nou ta pral regle a pa nou blo nèt frè. Yo men. Yo. Nou byen pase baz. Byen pase baz. Travay di. Non travay. Di m konbyen m gen nan 10% sa paske ou pap ba fanm lan anyen. Monchè, nòmalman m pap bay fanm lan yon goud baz. Men, mèt poze w, mèt trankil, m ap jere w tèt frèt. Non, ba la jere monchè, travay la e koul cho l kout baz. M ap jere w monchè, kòman? Non, a monchè, ou manke tire kou sou mwen lòt bò a wi. Ebyen sa k pase la? Ou fou menm, m ta pral bay manzè Premye fwa m ap bay manti konsa pou baz. Pou m te fè l kwè l te pa jwenn kòb baz. Ann ale, ann ale. M ap sou jiskaske m pa kapab baz. Ebyen m ap fò sou tou wi baz. E pa sèlman sou non men. Se kòb sa m ta pral bay manzè la baz. Manzè panse l ta pral bon sou mwen frè. Wè sa m di w la menm. Ah monchè. Li pa konn kote l pran la. Yo men, ann al kote m prale a paske konnen sa k pase la. Oh, sa m wè la? cheri, ou pa genyen okipe w. Talè, talè. Sa vle di ke se nan yon konplo m pran anba a la? Ou pa pran nan okenn konplo. Okontrè se ou mwen m ap defann, paske si e mennaj ou li ye, li pa dwe pale ansanm avè w konsa. Men kòman fè ou te konnen l te la, ou vin, ou gentan la, ou rankontre ansanm avè l? Pandan m ap pase epi m wè l la e m vle fè misye kalme l paske li pa t dwe aji avè w konsa. Non, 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 m poko konprann. Eksplike m byen, Jonel. Kisa l ye? Sa vle di ke ou voye l sou do pye m anba a, kounye a la ou vin kontre ansanm avè l la pou di tout bagay anfòm, pa vre? Li voye sou do pye w. Nou jwenn ou kwaze, byen kwense a nèg ou ap etire pay, ti bagay, w ap manyen tout lestomak nèg la, men kisa li la? Sa vle di nou menm nèg Okay konsa nou ye? Lè nou resi ap bay yon fanm yon ti lajan, kounye a nou pou nou pran pòz nou, nou pa vle bay fanm lajan, nou voye lòt zanmi nou sou do pye w, pa vre? Cheri ban m di w, ban m di w. Ou wè sa k ap pase a? M pa rekonèt misye, m pa rekonèt. Men akoz de mwen, fache a te fèt, men m vle w pou rekonsilye ak misye. M pa te, m pa wè kote w, kòm ou t ale, m wè misye la, epi m vin pale avè l pou nou ka kalme nou. Paske m pa renmen lè bri ap fèt, sitou e mwen k lakoz. Ou konprann? M t ap pale ansanm avè l ke m pa rekonèt ou, e jis m te wè w sou plas la, m te rete ap fè yon ti pale ansanm avè w. Baz, pi pale anpil sa w ap fè a, e ou pou ryen, baz. Kòman e li k vle fè yo a? Kòman e li k vle fè yo a? Pou m vin la m jwenn nou ap pale konsa nou di m konsa e li k vle fè yo. Men cheri m vle pale avè w pou Non sa parèt s on konplo. S on konplo sa ye. M pa rekonèt ou, m pa rekonèt li. Franchman m pa rekonèt, m pa rekonèt ou, m pa rekonèt li. Baz, pe la ou pou ryen baz. Jis kòm zen an te fèt sou e akoz de mwen menm, m vle nou rekonsilye. M pa fè okenn zen, m pa fè okenn zen a manzè. Sèlman nou te ansanm. Non men se yon mal konprann, se yon mal konprann kanmenm. Ebyen kòm ou te vire ou ta ale kòb ou te pot pou mwen an ban mwen l non. Ki kòb? Kòb ou te pot pou mwen an. Kòb ou te pot pou mwen an ban mwen l. Humm sa vle di ou pap banm kòb la ankò? Ah ou bezwen kòb? Wi kòb la m bezwen. M ta foure men nan pòch m ta baw kòb ou tap pran. Jan m te wè w kwense a nèg sa lòt bò a sou plas la. Ah bon m te kwense ansanm avèl kòman w fè kanpe konsa ansanm avèl? Fò m ta vin la m ta wè men w nan kòlèt li men se men w m wè nan men l. Humm ou di m sa pa konplo? Ebyen dayè nèg la m pa konn misye e ou m te jwenn avèl sa vle di si pat koke avèl nan yon sans Ou pa konn misye jan w tap pale ansanm avèm devan l lan la ou di m ou pa konnen l epi kounya m vin konnen m vin jwenn nou konsa nap pale la konsa bagay la ye. M vle nou rekonsilye men map kite nou la pou n fè yon ti pale e Ki rekonsilye nan ki rekonsilye m te ye bon nou fè konplo nou nou fè konplo sa vle di Jonel ou pat janm bezwen m pa vre? Son ti kòb m annik mande w pou ban mwen l ou fè l konsa pa vre? Pa gen pwoblèm. Yo, ou te renmen fanm nan? Yo, non, ban m di w yon bagay, èske ou renmen fanm nan? Si w renmen fanm nan baz, piga w kite fanm nan ale konsa pou w pa al pale ansanm avè l, fò w al pale ansanm avè l. Baz, ann jere bagay nou gen pou n jere baz, pa pale w ap pale m de fanm sa ankò menm. Sa vle di ou pa renmen l? Non, m sou mwen pa renmen nèt baz. Yo baz, gen de erè ou konn fè, apre sa li fè w kriye pou tout vi w baz. Baz, wè m pa ba w manti. Yo, mwen a manzè n separe, ya nou fini. Ebyen, yo bro. Nou pral fè tèt nou la baz, sa vle di kòb la fèt deja. Nou pral. Baz byè a e lòt bò a li ye, nou pral bwè byè nou papa. Tchow! Mezanmi, kot nèg sa soti? Nèg sa sot nan mòn, nèg la vin la, l chita la, l ap gade m, li pa janm di m anyen. Kèt, poukisa se yon nèg konsa m al renmen? Valè moun ki gen nan lari a men renmen moun konsa. Kòm yo di lanmou se konsa. Se kiyès? Mister. Oh, Kouz antre non. A gen la Kouz. Oh oh. Kounye a e blòdè m ye ansanm avè w? Ah bon, ou konnen bagay yo, n ap fè pridans. Oh oh. He, sa e bagay blòdè nan lari menm jan avè w yo. Ah bon, m ap okipe w. E konsa w ye? M poko fout chita, ou gentan chita? Ah, m ap okipe w. Sa k gen m pa tande w menm. Kounye a la, men chèz, men ou e la pou chita, kòman w fè sou kabann nan monte? Fè respè w non manman. Sa k gen, di m sa k gen, sa w ap ban m la? A pa mwen m poze ak de men vid, de men an balanse. Ah, jodi a wikenn li ye, papa. Ebyen, anben wikenn wè lakay mwen menm m ap fè rechèch. Ah, mwen e nan lari m te ye, m pase tcheke w. Ebyen vin ede m fè rechèch, l ap pi bon pou ou wi. Ou konnen bagay sa yo m pa tèlman bon nan yo. Epi w di m vin ede w fè rechèch. Anben nan kisa w bon, nan klere? Ah bon sa a, ban met men w la, met men w la. Met men w la. Degaje w la, wikenn li ye. Pitit o, ban m ba w. On vye mawozo nèg okay. Fon ti avanse pitit. Sa cheri! Pase. Kòman w ye? M la, m ap lite 11 èm. Chita non. Madanm. Di m non, kòman w ye, sa w fè, sa w regle? Mwen trè byen, gras a Jewova. E ou menm, kòman sa ye pou ou? Mwen menm tou, m trè byen. Son zen m vin ba w la, pitit. Di m non. Son zen m vin ba w la. Ou ta toujou ap ban m zen madanm. Pale. Depi w tande lajan kè w kontan. Ah bon ou konn bagay yo. Ann pale non. On vye nèg okay mwen rankontre, on vye mawozo. Li fin pwomèt mwen l ap ban m on ti kòb. E pa dat l ap ban m lajan an. Kounye a la m gen pou m rankontre ansanm avè l. M jwenn on ti bray sou plas la. Kounye a nan pran m pawòl e lè sa mawozo a parèt m pèdi kòb la. Men sa k pase menm, ou pa ka fè bagay yo avèk anpil pasyans menn. M toujou di w fò w analize bagay yo anvan w fè yo menn. Mwen byen jwe kou a wi Kouz. M pa konn kòman l fè gentan parèt sou mwen. Pandan m ap pale a lòt mesye a e lè sa l parèt. Kounye a, m rele l nan telefòn, li pa pran apèl mwen, m ekri l, li pa ban m repons. M pa kounye a la, a ou konnen wikenn li ye, kouzin ou t ap fè w bèl monchè. Men sa k pase menm, ou pa t rele l anvan w ap soti ou di mwens sa k pase ki fè w soti konsa san ke ou pa avèti m anvan? Non, tande, li konnen. Sa vle di m gen randevou ansanm avè l sou plas lan. M gen, pandan m gen randevou avè l la, se lè sa m jwenn yon lòt jenòm k ap pase, kounye a li wè m. Ou konnen kouzin, bagay resan. Kounye a la mwen jwenn kouzin ou jwenn moun nan. Kounye a l ap pale avè m, l ap pale ansanm avè m. Kounye a lè sa mawozo a parèt, m pèdi kòb la pitit. Men genlè, E kèk moun ki di l ou te sou plas la, menn oubyen e la ou konn rankontre avè l pou n pale? E randevou m te gen avèk mesye a wi. Mesye a m gen randevou avè l, kounye a l parèt jalouzi, m pa t konnen l te renmen m non mwen menm. M pa t janm panse sa non. Ah bon, ou konnen bagay yo e konsa yo ye depi yo wè bèl fanm tèt yo pati. An pasan m ap gen bezwen wi. M ap gen bezwen lòt semèn wi paske m gen pou m chanje kay wi. Oh lòt semèn. M deja la wi, sa w ap fè? W ap pase m chanm nan? Ou te bezwen chanm? Oh baz. E ou pa janm di m sa? M pa ka lage ba yo nan kòlèt ou konsa ou konnen. Nan prè parke a la, li gen yon ti gason. Chak apremidi m toujou al nan parke a. Men li gen yon ti gason mwen toujou nan parke a k ap gade m. M sispèk ke l enterese. Li enterese de mwen menm. Mwen menm tou m enterese anpil de li menm paske se yon bon ti gason, li pa lèd, li bay. Kounye a m vin la ou ban m yon konsèy paske ti gason sa li timid anpil. Li pa vle vin di m ke m enterese l. Men Zara, kòman w fè ou wè yon moun ap gade w pou w jis panse ke li enterese de ou san ke l pa fè yon aksyon, prèv damou ke l renmen w? Pou jan l gade m, pou jan l gade m, m sispèk ke l enterese de mwen. Konnen fi nou ye, depi yon gason enterese de mwen, de nou menm n ap toujou konnen. Men cheri, si l pa abòde w pou l di w ke l renmen w, sa pa menm enterese de sa w panse a. Non, m pa kwè e nan tèt mwen l ye pou jan l gade m. Li toujou vin nan parke a pou chak aprèmidi, depi m vin nan parke a, m wè l toujou vin nan parke a tou. Sa vle di ke l kite pa swiv li t ap swiv mwen. Ok, lè l gade w, ki reyaksyon w wè l fè? Èske l abòde w kòm li ta vle di w yon bagay, li timid oubyen li pase l ap gade w? Non, li pa janm abòde m. Chak tan l gade m, li bese tèt li. Fòk gen moun ki anvi di m yon bagay men l timid. Ok, m konprann. Men nan sans sa ou konnen se fi ou ye, ou pa ka nèke rive sou moun nan konsa pou al di èske l gen yon bagay pou l di w. W ap swiv moun nan dabò epi aprè sa. Si w wè l vin sou ou, ou gentan enterese de li, ou p ap repouse l twòp. Men ou konnen w ap mete w yon jan epi jis ou te anvi sa, men ou p ap montre l ke w te anvi sa depase jis pou l pa di a manzè te gentan renmen m epi. Ebyen se sak pwoblèm nan, m pa ka pa ret pou m di ey ou bezwen di m yon bagay oubyen bagay sa yo, se li pou vini li di m men m pa wè kijan pou m fè. Ou konnen e lè bagay yo pa bon nan menm m tcheke w. Ebyen kòm ou di m ou bezwen chanm kay sa m ap fè, m pral pale a mèt kay la epi m ap wè si m ka pase w kay la, sa w panse? Ah bon m pa konnen ou k ap deside, an palan de sa la, jodi a wikenn wi, sa w ap fè? M pa gen anyen non kouz. Anyen non m pa gen. Lè w di m ou pa gen anyen nan men w la, se kòmsi e tcheke w di m pa tcheke w menm ankò wi baz. Ebyen sa w vle m fè la kouz? Si m gen yon ti monnen la pou m pran pou m ba ou? Baz on bèl fanm tankou w baz, m pa ka ap trennen nan vil la non mèt la. Ou nève w m ba ou l vre. Ebyen m gen yon ti malta la ou ap bwè? Ah ba sa yo, m pa pèdi bann m pa kwè m ap chèche enèji tou ba sa yo pa nan sans mwen non. Ou pa janm pap fè moun ri ou menm? M pa ba w blag non manman. Ebyen. M pa wè kijan pou m fè. Ok Sarah, just fè yon ti tann toujou. Pou wè si l pap vin sou ou. M pa kwè l ap vin sou mwen, li twò timid. Men ou pa nan ide l, ou pa nan panse l, ou pa ka di ou pa kwè l ap vin sou ou. Jis si l enterese, l toujou ap gade w. Kanmenm, m panse timidite ap sòti. E si l pa janm vin sou mwen? L ap vini. Jis fè yon ti tann. Tann dat m ba w sa, ban m al pran yon ti ji pou ou. Oh, mèsi! Kòm ou pa vle bwè malta, m ap bwè afè m. Anben, degaje w non. Okontrè, m pa t menm gen de menm. Oh, ou pa janm gen de. Depi se mwen k ap vin la, yon sèl ou toujou gen. Bagay sa ou bwè yo souvan tou manman? Oubyen, chak jou m ap fè rechèch, m ap pèdi nwit. E nòmal wi. Ah, ou kwè e sa k fè w bwè yo souvan konsa? Oblije, enèji li. Enèji? Ou menm apa w ap bwè kleren nan lari a, sa Ah, bon, m p ap ba w manti la. Ou wè m kòmanse fè vant mèt la. Ah, men w ap mouri tou wi. Kleren pa bon pou moun non cheri. Papa m ta gentan mouri deja mèt la. Antouka, ban m voye w ale. M gen yon ti monnen la m ap ba w. Li pa anpil non sèlman. Li pa anpil non. M pa vle konnen depi l ka achte yon boutèy kleren manman. Mèsi anpil. E manman w menm, ban m nouvèl li, kòman l ye? Li byen, li pa pi mal non, gras a Dye. Epi w pa t janm rele m Sara, pouki? Ey pitit, ou pa konnen papa m sezi telefòn mwen an, paske yon ansyen kondisip mwen ap pale avè m, ap tèks mwen bagay. E vre. Granmoun sa depase. Bon, lè w fè fwaye w menm kòman l ap ye? Genlè l ap tou mouri. Enben, lè l t ap pran madanm ni, li pa t mouri. Fè rapid, fè rapid manman, fè rapid. Zen a la wikenn li ye, pral byen. M pa gen anpil non frè m. 15 mil mwen te gen m ba w 5 mil. Depi w fin la ou pa ka pa koupe pòch mwen? Yo, 2 wikenn m gen m pa pran anyen baz. Ebyen. A pap sifi non mèt la. Ebyen ou te genyen, m leve zewo. M pat genyen men ou gen 15 mil baz, ou gen moun k ap ba w, omwen ou konnen lari a pa Ah, sa vle di ou vin kay moun, ou mande m kòb pou 15 mil bon 6 mil? Non, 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 m pa vin kay moun. M vin lakay kouzin mwen. Si l ap ban m yon bagay, fò l ban m yon bagay, si m fè 2 semèn ou pa wè m ankò. Eeeee! Fèt la wè l bèl cheri. Fè ti bo pou mwen mwen. Ah! Pa gen kouzin nan. Pa tounen ankò non. Lè nou vin la ou koupe pòch mwen. Pa vini, pa vini ankò. M pap koupe l ankò, lè sa byen koud li tande. W ap tann plis? Non m pap tann plis non lòt semèn nan. Ebyen ok pitit, m pa ret anpil non, sèl zen an m te vin ba w, m pral kouri ale, ou kwè m te di papa m te achte m ta pral achte. M pral kouri ale pou lè m rive m pa pale anpil. Dakò zanmi m pa gen pwoblèm. Mèsi anpil m kontan vizit ou. Ban m al mete w devan. Mèsi. M ale, fè pridan. Nan bagay, nan bagay laptop sa ou pa janm antre nan tou? Je m antre nan tou men l pi bon pou mwen. Pa ou menm k ap bwè kleren chak maten midi swa. Ban m di w yon ti bagay. Lè w al kay doktè l di w fò w bwè yon ti gwòg kanmenm wi. Men l pa di w pou fè nwit non. A? Ou poko al lopital? M poko janm konnen. Depi m konnen m fèt m poko janm tande bagay sa non. Ou pap viv pou doktè di w bwè alkòl. Ou pa nan mond lan. Ou poko ap viv non mèt la. M pa bezwen pale ankò mèsi. Se le vitamin C a wi la poko konnen l mèt la. Bwè kleren epi pale de vitamin C. Kiyès ou ekri mesaj mwen la? Ah, m pa konnen non. Babilòn mwen ki voye yon ti pwen ba ou wi mèt la. Kiyès ki di m voye? Ah bon m pa konnen. Pran l pou ou? Pran l mwen silvouplè. Men non manman. M pa wè kiyès non. Ebyen ou youn nan zanmi w yo mèt la. Antouka. Eseye rele l pou wè. Non, m ap kite moun nan rele m paske moun nan te ka di m hola. Men sa hola pral sinifye pou ou? E ti pwen l voye. Ou pa t gen yon randevou a yon moun tou? M ap tann li rele m. Ah, si se yon randevou kòb menn, rele moun nan pou m m ka jwenn plis bwas menn. Ah, m ba w tout kòb sa w benyen toujou? Ah, m pa di w pou ban m jodi a, men te mete lòt semèn menn. Ah, men mwen kanè bank. Sa pa e bon e pou sa m gen w nan fanmi an. Sèl bagay mwen m toujou di nou menm, e nou menm ki pou fè m moute machin. Ah, m poko gen machin nan vil la. Ah, e moun ki fè w moute machin. Kouzin mwen yo. W ap travay. Hein? Nan lavi ou sipoze swe. Dat m ap swe la men, men dat w ap fè m pale m ap swe la. Ah, w ap swe, men e pa kòmsi e pa travay w ap travay pou posede. Enben e pa lakay ou m vini? Fò w travay pou posede. E ou te ka di m fè yon bagay pou w la, netwaye pou w, kouz netwaye pou mwen la, m ap ba w 10 000 pèso oubyen m ap ba w 20 000 pèso, travay m ap travay. Ou vle m al travay a moun nan lari a pou yo joure m? Franchman, ou genlè sou wi. Non wi m sou. Ou te ban m kleren. Franchman w sou. Ou te ban m kleren m sou. Ah rele moun nan non baz. M ap tann li rele m paske m pa konn kiyès. Fò moun nan di hola oubyen bonswa. An li mesaj la li pa fè m repons. Bon m eseye rele l pou m wè. Jan bagay yo ye la. Ee. Moun nan rele m pa t di sa? Ah bon ou gen apèl la menm. Lage papa. Mwen dakò kouz n ap pale. Ok fanmi. Ok. Wi alo. Bonswa cheri kòman w ye? Bonswa se kiyès silvouplè? Oh shit!